Kòman w fè ou vin la ou wè m la ou pa salye m? Tonton. E konsa m leve w? M t ap vin sou ou, m t ap. Ou t ap kisa? Non, e pa anyen non. Yon bagay m te kite anndan m ta pral, m ta pral. Epi kote w wè m chita la frè m? Epi se ta m ap tann nan mwen la. Rezilta a tonton. Rezilta a ou bezwen tonton? Wi e li m ap tann nan men w. Rezilta filo a? Mwen, m poko menm fin gade l menm. Pa di sa mwen ase sa. Swa se sa tonton. Men m te gentan wè wi. M te gentan wè sa. Depi lè m wè w te gentan pran alkolik ou a, bann fanmi malfektè sa yo pou zanmi w lan, m te deja konnen ke w pa ta ka pase. Tonton, ah monchè tonton. Tonton kisa? Tonton kisa? Ou konn sa yo trè. Konn sa yo kisa? Bann fanmi malfektè sa yo al zanmi an? Ah tonton, jan de prejije sa yo, li pa bon pou li. E ou konn sa yo trè byen, se yon modèl nan zòn nan. Si m pa t konnen l, m pa ta janm di w li non. Tonton, e pa vre. Epi gade jan ou menm w ale w pa pase la, epi ou jwenn li menm li pase. Tonton, pa di sa tonton, bagay la e lekòl li ye. E chans li ye tou tonton. E pa travay, e pa travay. Moun sa yo se malfektè yo ye, se yo k fè w pa pase lekòl la. Tonton, m pa kwè. Jan moun sa yo bon moun tonton. Ou pa kwè? Wi. E pa timoun ou ye? Mwen menm ki leve nan katye a depi byen lontan, m ap pale w de moun yo kounye a w ap di m e pa vre? Tonton, m pa kwè. Antouka, m pral chanje m pou m al kote yo pou m konfime sa w di a si se sa. M ta swete w fè sa frè m. Ale, epi m ap tann ou la pou w vin ban m repons. Dakò. Byen menn. Oh menn, nan de lè pwogram nan mwen lage, sa k pase menn? Ah, ou konnen la te a. Ap bay la. Ah, solo, m ki kote menn? Sa solo. Bro, mwen ap bay ya. Ki ap bay la menn? M pull up avè w nan pwogram. Ou pran nimewo Shirley a. Men mwen ou pa di mwen. Ah, m pa la, se pou sa m pa la manzè menm, tou pa la menm. Manzè ki nèl vle, l ap jere stil espesyal pou mwen. Just solo man. Manzè poko konn kote l pran la non. Mwen konnen m ap bon kanmenm. M ap pran pou m bon sou manzè kanmenm. Ou konnen w ap bay la. Yeah. Aprè sa, w ap jere, ou pa nan street. M poze men, m poze lakay mwen, m pa fè anyen. Ou konnen m pa Kòm di non, m gen yon bagay m vle pale avèk ou. Bagay ti dam, ou san mwen an menm. M pa wè pyès non. Sa m di w jere, ou jere, jere dam nan. Se sa m konn manje lakay la. Oh, ok, Nana. Wi, Nana. Ok, m konprann baz. An men, m kòmanse jere bagay yo men, m pa la menm. Bagay sa yo. Bon, a mwen pa, men kon pwoblèm, ou wè pou jodi a m te ka jere tout bagay pou ou. Men bon ti pwoblèm, m ta pral ka manzè la, m oblije pa pale men. Bon, sa k pase menm? Ki mirak ou vin la menm? Ah, ou konnen koze. Epi m pa ka vin wè w tou, kouz. M pa di sa, men jan m wè w lan la, kòmsi w moun gon pwoblèm lòt bò a? Non. M pa gen anyen. Jis m pase wè w avèk tou jodi a se jou rezilta a. Jis te vle pase l bò kote w. M konn sa, m konn sa. Yon sa fè nan koz mwen renmen w anpil. Wi, mwen menm tou. Men kouz, ou espere w ap bon? Bon, pou bagay sa, menm jan m te di tonton m nan, si ke m pa reyisi, se pi gwo bagay li t ap fè m. T ap fè m byen anpil, anpil, anpil. Kòman ki t ap fè w byen an, kouz? Ok, poze tèt ou kesyon. E vini w ap vini pa vre? Dayè ou konn ou tande pale de zòn nan. Ou janm tande kòmsi yon jèn fin lekòl, sa k prèske fini ou. Èske ou tande non ap site ankò? Yo pa la. Ou oblije ap gade sou sa pou pa bon. M pa di sa men m pa vle kòmsi chak dèyè chak reyisit kòmsi gon pri a peye. Gon bagay kanmenm paske e konsa mwen nan zòn nan. Ou serye la? M plis ke serye. M plis ke serye. M pa kwè nan youn nan sa w di. M pa kont ou si w pa kwè m men sa nan tèt mwen. Dayè e pa mwen sèlman ki kòmsi met sa nan tèt mwen. Met nou tout la nèt wi. Non, epi m pa mete l nan tèt mwen non menm. Ou pa viv menm kote avè m nan, ou gentan pa mete. Paske m vle pou w reyisi. Nou konnen tout moun ap chèche reyisi. Ni e pa sèl mwen menm sèlman ki ap tann sa nan moun sa. Paske gon bagay m ta pral achte pou manzè, m te di l m ap pote l pou li jodi a men ou konnen pa gen, m pa sou anyen la. M pa sou anyen la e sa k fè m pa ka voye l ba li. M konprann sa w di a tou men di m sa w ta pral achte pou li la menm? Monchè, sa m ta pral achte pou li a baz, yon bagay m ta pral achte pou li. Sa vle di bagay la t ap koute 1000 goud menm. Pa gen pwoblèm m te ka jere sa pou ou non, men fò w jere ba yo mwen tou non. Ah monchè, m gentan di w m ap jere monchè. W ap jere ba yo mwen? Depi w ap jere ba yo mwen, mèt pita oubyen demen, pase tcheke m. Pa gen pwoblèm non, m ap ba w frè m. Enben ok. Ok. Yeah. Se vre m konnen tout moun ap tann reyisit la nan men m vre men koz m panse ke moun kòman bagay yo deja nan zòn nan e pa moun kap di w ok moun kòman bagay yo deja men m oblije jan ke m panse l la ak menm ide k nan tèt mwen an m pa kwè gen moun kap ka fè m retire l paske m pa vle reyisi a vre. Woy Izara Ou sûr de sa w di a? Wi. Ou pa kwè? Non m pa kwè. Menm pou yon segond. M te bon m di w yon bagay. Mwen menm m gentan konnen m pap pase paske m al nan egzamen m pa regle anyen serye. Kòman? Woy! Avèk kòb tonton ap peye yo? M konnen tonton m ap peye yon kòb men bon m di w èske ou ta vle l al peye plis kòb ke sa ke l ap peye a la? Kòman plis kòb la? M pa konprann. Ok, vin dwat. Ban m di w yon bagay. Wè plizyè ti jèn gentan mouri deja nan zòn nan akoz bagay lekòl sa w ap pale m nan la. M pa kwè m gen yon rezon byen detèmine m pral di m pral fini lekòl. Egzat kòman w mouri a? M pa konprann. Mouri ou pa la ankò. Pou lekòl. Pou lekòl wè. M pa ka konprann. Rose, ban m di w yon bagay. Prefere n pase sa de kote, ok? Pase de kote? Non, nou poko ka pase de kote. Paske wè, m vin la, m pa jwenn anyen, m grangou. Frè, se ka l fon ti bagay mwen m manje la, t ap pi bon. Enben ok, lè w fin esplike m. Pa gen pwoblèm, men sa n ap fè. Non, non, non. Ban m di w yon bagay. Wè bagay la trè senp. Ok? Lè w fin fè manje a, m ap gen kont tan kounye a, m ap plen, m ap pale avè w. Ale. Al jere sa, al jere sa. Woy! Ou tande? Al jere, al tout bagay yo anndan la. Aprè sa w ap di m wi. Sa. Klè, m klè sou sa. E m p ap deplase la si w pa di m. Pa gen pwoblèm. Dakò. Bonswa. M panse ou pa t ap vin ankò cheri. Sèm. Koz se pa pou dat ou di moun nan wout sa la. Ou bèl wi. Alò, ou te konnen ou t ap tann mwen la epi ou di m, ou ban m randevou pou m vin kote w epi pou m distans m rete pou m vin la. M panse ou t ap vin dèyè m, ou pa vin dèyè m, pran wout la apye m vini, ou pa ka di m sa. But, alò eskize m, m t ap vini sè, m rele w sou telefòn m pa jwenn ou paske m pa jwenn veyikil pou m vini ke. Men m te gentan pale avè w, m te di w si ke m pa vini, m ap tann ou nan andwa sa baby. Men telefòn mwen an disponib, m pa wè apèl ou. M rele w m pa jwenn ou petèt Gisèle ka kenbe mesaj ou apre sa sa di. Kòman w fè bèl konsa? Mwen bèl? M pa wè sa non. Ou vrèman bèl. Non, m pa wè sa. Sorry. Non, vas-y. Ou raple m m te vini pou m pale avè w? Wi. Ou te di m sa wi. Ou ka di m silvouplè? Ou konn kisa l ye deja? Kisa l ye la? Ou pa konnen mwen non? M te jis di w ke mwen Ou renmen m? Ya. M pa wè sa non. Aksyon m yo pa pwouve sa kanmenm? Non. Ok amour, se sa m t ap di w. Kouz. Cheri a. E m fè manje a wi. Ah, ou gentan prè? Wi. Koz ou te di m ou te grangou anpil. Fò ti ze pou ou. Pa gen pwoblèm, cheri. Pa gen pwoblèm. M al distrè m la. Wi, dakò, m pral fè travay anndan. Ah, dakò, cheri. Ah, vyann pa t bon la, mesye. Jis vini sou mwen dwat. M e pa renmen an vle di. Ou renmen m non, se yon bagay ou anvi di m, men ou jis di m ou renmen m, men e pa renmen ou renmen m vre. Wè, se sa. Vre. M renmen w. Bon, si gon lòt bagay nan tèt ou, ou konnen, petèt, m te anvi di w. Kisa? Ou ka toujou di m, men, sa ke m te vle di w la, se ke m renmen w pou fè tout vi m. Ah bon? E pa gen yon sòti de la. Konnen m prese, kòm se yon bagay ou bezwen di m, jis di m li. Se kòb ou bezwen di m, se kòb ou bezwen epi m fini pou m ale paske m prese. Wè, deja ou konn sa m te vle di w la. Men poukisa ou fè m fè tout pale anpil sa? Sa ka rive, men ou fè m fache. Ok, eskize m bebe, alò se pa pou bon. Se te sa. Ankò. E sa n ap fè? Bon, m pa gen kòb la nan men m la non. Ou pral ansanm avè m lakay la pou al pran l? Wi. Ah, dakò, ann ale. Kouz, m fini. Cheri a, mèsi anpil men, e apa m wè kòmsi de jou an jou w ap vin pi fò, sa k pase? Ah, ou konnen byen. Ap fè efò. Kòman efò? Ah wè, de jou an jou bagay yo ap vin pi gou, lè w fè manje. Ah, kouz. Ah, kouz. Se sa. Ou wont de sa. Ou wè sa m bezwen fè mwen la? E ou menm la m bezwen la. Chak lè w vin la pou montre m sa paske lè tonton m pa la menm m ka distrè paske ou wè tout lè tonton m ap fè manje e pa fè anyen menm. Bagay ou ban m konn anvi pa menm manje m tèlman pa bon. Ebyen ou vin la ou montre m. Ah ok. Ok, m ap fè sa. W ap fè sa? Ou serye? Wi. Kilè w ap vin fè sa pou mwen? M ap gentan di w. Kounye a di m non kouz. Kisa l ye la? Sa n t ap pale talè a. Ah, m tande bagay ap frape lè fini m ap di sa ok. Dakò. M pral m pral gad kiyès ki nan lari a. E lè l ta pral di m bagay la, e lè sa pou moun sa te vini. Ap nève mesye a. Antouka fò l di m pawòl la lè l vini. Li m ap tann li. Pa t sòti jodi a? Non, m pa t sòti non. Oh! Oh, pitit fi m? Papa! Aye! Wou, cheri! Kòman w ye, bebe? M anfòm. Sa k pase? Depi kilè w vin la? M la yon bon ti moman. Oh lolo, fè ti chita, fè ti chita. Sa k pase menm? Ou konnen. Bon, sa la. Ou te jwenn misye la? Ou vin byen Wi. Ou vin byen Ki pa chita lakay nou frè m. Sa k pase ou vin byen rapid konsa? Ou pa di m te vin rapid? Non, m pa di sa, men. Men rapid konsa, èske ou pa sòti twò lontan la? Ou pa al lekòl la? Mwen sou moto m t ale, m pa t ap mache avè w anch. Sa k pase monchè? Mwen rezilta yo pase wi. Rezilta yo, sa k pase? M pa pase? Ou bon. Si w pa t bon, ou pa t ap bon. Ou bon. Si w pa t bon, ou pa t ap ret atò non. E kòb m t ap depanse pou granmèsi yo. Mwen rezilta yo pase, yo pase, pase wi.